N ap chache tout moun konsa. Kòman nou ye tout moun? Mèsi, se toujou yon plezi pou nou rejwenn nou sou paj sa ki se Believer JM. Mèsi paske w toujou ap pataje, mèsi paske w toujou ap like, mèsi paske w toujou subscribe sou paj sa. N ap di w si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn videyo ou okenn notifikasyon ke nou poste sou paj sa. Alò, sijè nou pou jodi an, èske D-Perfect sou presyon anndan ekip? Nou konnen D-Perfect se youn nan lead singer ekip ki se djaz Shabba aka Ti Landeng te kreye apre li te kite Djakout Number One. E D-Perfect se li menm ki kanpe devan djaz sa avèk Steeve Khé, pitit granmèt la. Sa pa gen lontan de sa, yo t ap kritike oudimwens krisifye D-Perfect paske pèfòmans misye yo te vrèman, vrèman desann pandan djaz la te fenk rantre Ozetazini. Gen moun ki te menm fè konf konnen se enfliyans ou ankò prezans Blondedy Ferdinand ki ta koz bagay sa a rive. Ebyen, nan jou sa yo la, mwen pa konnen si se presyon entèn, D-Perfect kòmanse itilize yon lòt fòmil devan djaz la. Ann gade ti videyo sa pou n wè kòman D-Perfect transfòme tèt li an chawa pou l mete animasyon devan djaz la. Ann gade ansanm. Alò, jan w ap gade nan videyo a la, ou ka wè mantalite ti jèn nan kòmanse chanje. Kesyon ke n ap poze, èske se presyon Djakout mete sou ekip ki fè nèg yo kòmanse ap chanje mantalite yo? E, alò, ou ka remake, D-Perfect se rele medam yo vin devan djaz lan, vin sou stage lan, e kòmanse brase senti yo la, gouye devan li, donk, ki trè bon lè nou konnen e jan devan djaz lan te ye, e se, alò, pa t gen okenn koregrafi, nèg yo te rete tou dwat devan djaz lan ke anpil moun te konn kritike e toujou ap kritike nou e djaz lan, paske nèg yo kanpe devan an, pa gen okenn mouvman k ap fèt, nèg yo jis ap chante pou chante, men pa t gen anyen ki te konn fèt. Alò, fò n di se pa nan sèl mizik Number One Lady an, D-Perfect rele medam yo vin brase ren yo, vin gouye, vin danse devan djaz lan. Li egalman fè l nan mizik ki rele Ze Fele an. Èske ze an fele vrèman? Nou pa konnen, men m panse ke se yon trè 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 bòn choz pou ekip e tout ekip la an jeneral, paske lè w ap mete jan danimasyon sa yo devan yon djaz, sa fè moun gen anvi, e medam yo sitou, gen medam ki ta anvi moute sou stage lan, ki ap tann pou fè apèl a yo pou moute, pou vin mete anbyans devan djaz lan, ki pa t janm fèt. E m panse se yon trè, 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 trè bon bagay pou djaz lan, pou ke mesye yo ki ap kòmanse debouye kò yo la, mete senti. Alò, mesye, senti n pa bloke, se gouye, gouye, se gouye, kanpe devan djaz lan, mete animasyon pou moun k ap toujou, medam yo sitou, kapab vin gade djaz lan pou yo wè bagay ki fè zye yo plezi e ki fè kè yo kontan lè yo vin nan djaz lan. Nou rive nan moman pou nou vrèman detèmine si D-Perfect anba presyon nan ekip. Efektivman, D-Perfect anba anpil presyon, e ou ka remake aprè tout kritik ke l resevwa pou Detonasyon ke medya a te kòmanse krisifye misye, lè m di w sa, misye pran pil frap, E youn nan bagay anpil moun te kritike de misye se absans senik li. Ou se yon bèl ti gason, ou gen talan, se pwouve moun sa w ka fè. Kanpe devan djaz lan se ouvè kò w. Ou konprann? Sa anpil moun te konn kritike misye de sa. Alò, m panse se yon bon bagay pou D-Perfect e pou ekip egalman. Fason D-Perfect kòmanse ap entèaji avèk fan yo, se rele yo vin sou stage lan, e entèrak avèk yo, danse avèk yo, mete aktivite ki trè bon lè w gen yon djaz ki gen anpil jèn gason konsa, ki gen anpil jèn fi ki fè deplasman, non sèlman pou vin chante, pou vin gade djaz lan k ap jwe, men egalman vin gade mesye yo an pèsonn k ap jwe. M panse ke se yon trè bon bagay. N ap swiv pou n wè, paske yon polemik ki fèk deklannche antre Djakout Number One e Ekip, pou n wè kisa sa pral pote kòm nan jou k sot pase la yo, e Shabba reponn Roro akoz nèg yo te di se pa masisi yo gen nan Djakout, se 3 gason ki gen manch, e Shabba pa t pèdi tan pou l te reponn imedyatman. Li di ke se kanpe chante l ye, se pa fè postè, li pase Pouchon yon fwap. Antouka, m panse ke se yon excellent chose lè ke gen 2 chantè devan djaz lan ki chwazi entèrak avèk piblik lan, anime avèk piblik lan, fè piblik lan santi ke yo fè pati de ekip lan. Antouka, non pa m se The Believer JM, si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon ke nou poste. Ankò, que Dieu bénisse Haïti, que Dieu bénisse le compas, que Dieu vous bénisse. M ale. Konpa, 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 konpa. Orlando chéri, sa se Ekip ki la. Se sa. Woy!